Ala blaka. Mwen renmen machin nwa. Yep, yep. Right. Kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Johnny Passy. So, mwen ti relax la, mwen ti get together avèk fanmi mwen. Frè m, sè m, tout timoun yo, tout ti fanmi yo, sa k fèt Ayiti, bon. Pa bon, tout timoun sa prèske se isi ke yo fèt, se fèt, e prèske tout fanmi m la, ti kouzen, ti kouzin, ti nyès, tout moun la. So, m salye nou Ayiti, kòman nou ye, fanmi yo, zanmi yo. M salye nou. Jodi a m anpil love mwen nou bay nan show a. Anpil moun kontan, anpil moun ri, anpil moun kritike. Bon, se reyalite, se yon show ke li ye, sètadi ke sa se pa Pè John k ap pale avè nou la, sa se Johnny k ap pale avè nou la. Sa se orijinalite a, sa se Johnny, sa se orijinal la. So m salye nou. Mèsi pou tout moun ki konpreyansyon, ki toujou gade show yo, ki toujou like show a, ki toujou bay comments, ki toujou di men sa ke yo panse, men sa ke yo pa panse. M kapab di guys nou fè m fò. Ou konn sa fè nou fè m fò? Mwen aprann de nou. Paske se sa ke m wè ke nou di, se sa ke m wè ke nou jije, se yo menm ke mwen gade. M gade comments yo prèske chak jou. Menm jan a tout moun, paske se comments yo ke mwen gade ki fè ke mwen konnen nan ki nivo ke mwen pale, pou m konnen nan ki nivo ke show a ye, pou m konn sa ke m fè ki bon, next time pou ke m fè l pli bon, men si m fè yon bagay ki pa bon, next time pou m pa fè l ankò, pou ke m al nan liy ke nou bezwen an. Sètadi ke m just salye nou, Ayiti, kòman ke nou ye, anpil difikilte Ayiti, anpil strès, anpil pwoblèm, salye tout ti jèn ki nan difikilte nan moman la, k ap viv nan kondisyon ki endeplorab, kote l pa gon frè, l pa gon sè, l pa gon manman, l pa gon papa ki pou ede l, se sèl Bondye nan syèl la sèlman k ap di yon mo pou li. Paske si se pou gouvènman, se pou leta, timoun sa li ap mouri, pa gen avni, pa gen anyen. Men m di mèsi kanmenm avèk fanmi mwen, avèk manman mwen espesyalman ki te fè yon vi pou mwen, ki te ede m pou ke m chanje lavi m, pou ke m vin nan yon reyalite, pou ke m konnen nan ki nivo ke m ye jounen jodi a, kòman ke lavi m yon lòt fason. M di mèsi a manman mwen. Bon, brèf, n ap pase. M salye tout Ayisyen, tout zanmi, tout fanmi ki nan sitiyasyon ki vrèman difisil nan moman an la, kote ke bagay yo pa vrèman fasil, anpil difikilte, anpil, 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 anpil pwoblèm. Ke m toujou di nou, m swete, m pa la pou m mete dife, m pa la pou m voye gazolin anndan dife a pou ke m fè l plis, m la pou ke m mete dlo, oksijèn pou ke m etenn dife a. Kon di m di nou ankò, toutan n pa met tèt nou ansanm, nou p ap janm chanje sitiyasyon. Nou p ap janm chanje pwoblèm nan, sitiyasyon, jan ke sitiyasyon peyi a ye a, nou p ap janm chanje l. Toutan ke nou pa elimine pwoblèm nan pou nou met tèt nou ansanm, pou nou konn se Ayisyen nou ye, se frè, se sè nou ye. Ou wè bouch tout moun fann, se pou yo manje. Kèlkeswa kote ou ye a, kèlkeswa klas sosyal ou ye a, fòk ou manje, fòk ou kapab viv, fòk nou met tèt nou ansanm. Se pa kesyon de yon moun ap viv, lòt la li menm, li ap mouri, li pa ka manje, li pa ka bwè avèk madanm li, ak pitit li, avèk fanmi l. Sa li iresponsib mezanmi. Sa pa egziste. So, kon di m di nou sa, fanmi mwen ye la, m ap fè yon ti get together, n ap fè yon ti relax. M di a bon, anpil konplent toujou fèt nan chanèl la, nou pa janm bay de ide, nou toujou panse ke bon, why Johnny pa janm twò fè show a, defwa lè l ap fè videyo, defwa l pa montre nou fanmi l, fè sèl bagay sa yo. Sa vle di ke fò n konnen jan bagay yo ye. Men menm m kapab di nou menm si bon natif natal ayisyen an, nou konnen, wè, wè, men tatou mwen, m se bon natif natal ayisyen an, m fèt Ayiti, m fèt Chansrèl. Chansrèl ke m fèt, bon kounye a lopital sa genlè se yon bagay ki kraze, se yon bagay kounye a moun aza, moun pwoblèm, bagay strès anpil, difikilte, anpil sitiyasyon, bon m kwè ke l kraze kote a, bon m pa konnen kòman ke l devni, men m se Chansrèl ke m fèt, m fèt Ayiti, bon natif natal la. Men sa le sa k pase nou tout pa genyen menm tanperaman, menm koutim. M gen dwa vle fè yon bagay defwa yo menm, yo gon tanperaman yo ka pa vle fè l. Sa m renmen, petèt yo gen dwa pa renmen l. Bon, se te pou yo, yo te gen dwa pa menm vle m nan makèt bagay fim ayisyen oubyen se te bagay ke m ap fè. Paske pifò nan yo se son de timoun ki fèt Etazini yo ye, frè m yo tou, e la genyen ladan yo ki fè, gen sot Ayiti piti tou, ke nou bagay, ke nou òganize nou, ke menm mwen konnen se la m fèt, se natif natal, se ayisyen ke m ye, m toujou pran lapawòl, m toujou pale de peyi a. Yon sèl bagay m ap di, ou menm ki gouvènè, ou menm ki vle dirije peyi sa, fòk ou met tèt ou sou zèpòl ou, paske yon pèp ki grangou, li mechan. Paske lè pèp grangou, li mechan. Li ka fè kenpòt bagay. Kenpòt bagay, kenpòt lè l kapab fè kenpòt malè. Ke m swete tout Ayisyen met tèt yo ansanm, fè yon sèl, an nou mete ansanm mezanmi pou nou ede sa ki pi mal yo. Mwen menm m fè jès pa m nan deja. M ede kèlke, m pa ka di m ede tout paske m pa gon kòb gouvènman nan men m, m pa gon kòb leta nan men m. Men m fè sa m kapab a moun ke m kapab. Ou menm ki dyaspora nan moman an la, w ap viv kenpòt peyi, w ap viv Chili, w ap viv Etazini, w ap viv Meksik, w ap viv Brezil, w ap viv anpil lòt Panama, anpil lòt ti kote yo, Sendomeng, fè efò avèk yon fanmi. Ou pa kapab ba l 50, ba l 40. Ou pa kapab ba l 40, ba l 30. Ou pa kapab ba l 30, ba l 20. Ede yon lòt ki pi mal. Se challenge lan sa. An nou ede sa ki dèyè yo. Sa ki pi mal yo, fè sa ke n kapab avè yo pou n ede yo. Paske sitiyasyon vrèman difisil, li pa fasil pou yon moun ka viv deyò a, pou l voye timoun lekòl, pou l ede. Mezanmi, nou menm ki laba, dèfwa si moun ta manje 50 dola, an nou manje 40 dola, lòt 10 dola an nou mete l yon kote pou n ka ede sa ki dèyè yo. Paske lakay pa bon, lakay gen anpil pwoblèm, anpil difikilte. So m salye nou, m ap fè yon ti tou avè nou tou piti, avè fanmi mwen. Menm ke gen ki dwa pa pale nan videyo a, n ap eskize mwen. Paske gen pale kreyòl, gen pa pale kreyòl tou. N ap eskize mwen, m ap fè yon ti tou tou piti avèk fanmi yo, kèlke pitit frè m, pitit sè m yo, nou tout timoun yo, n ap fè yon ti view tou piti, m ap pase dèyè avè nou, epi m fè yon ti montre nou. M salye nou, anpil love pou nou, anpil respè pou nou. Just pause. Ou kapab wè, men fanmi mwen. M pral jwe yon ti tebo la talè avèk timoun yo la. Nou pral hang. Sa e fanmi mwen. M pral montre nou fanmi mwen la. Sa se manje, nou pral fè barbecue avèk timoun yo la, nou pral manje yon ti vyann. M salye nou, m ap fè yon ti vizit avè nou tou piti. Fè yon ti vizit avè nou tou piti. Sa se chanm. Yon ti vizit tou piti avè nou, men m pap rete, m pral benyen, m pral benyen, m pral benyen, m pral nan pool. Fè yon ti tou avè nou tou piti. Nan kèlke kote nan kay la, e pa nan tout kay la. Yon trè bèl tablo ki nan kay la. Sa koute anpil lajan. Anpil lajan tablo sa koute. Men outside. La m peche. Come this way, come this way. Come, come this way. Everybody come. You don't want to go. Yeah, this is my brother. Sa se frè mwen, sa se ti frè mwen, sa se Edison. Sa se Ayiti ke vin la, vin la, vin la, come, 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 come this way. Pou solèy la, come this way. Pou solèy la. Sa se Edison. Ou wè nou byen? Ok, go this way. Sa se Edison ki vini, sa se ti frè mwen. Men lòt frè mwen ankò. This is Frankie. Frankie li menm se youn nan ki fotograf. Li fè anpil bèl foto ke nou konn wè sou page mwen, se li menm ki fè videyo m yo. Dènye videyo ki te sòti a la, se misye ki te fè l pou mwen. Sa se Frankie Beret, sa se ti frè mwen. You wanna come this way? Come here, come here, boy. Come on, come on. Ok, ok, I understand. Yeah, sa vle di ke se konsa ke bagay yo ye. So, sa vle di, lè nou la, n ap viv an fanmi, so m ta renmen kòmsi tout moun kòmsi kapab viv, se konsa moun ta sipoze viv reyalite. E sa se pitit. E sa se timoun yo la ki ap benyen la. E menm moun nan pool la, sa vle di ke lòt yo pa la, gen k al travay, gen ki bagay ki ka vin la petèt nan 2, 3 zèdtan ankò. So, yon sèl bagay nou priye Bondye, nou di Bondye mèsi, sa vle di ke se pa yon bagay ki fasil pou yon moun viv sou tè sa, men se ou chwazi sa w renmen. Èske se mizè w renmen oubyen èske se vi w renmen, men se fè efò kanmenm nan lavi. Pa rete bwa kwaze. Bagay yo difisil se vre, men dèfwa fò pa ret kouche. Fò pa ret mete de men w nan yon minòt pou w asepte avèk jan de vi sa yo. So, sa fè m di Bondye mèsi pou talan mwen, pou efò ke m fè. E sa se frè mwen ki toujou ede m, kon di m di men li fè videyo pou mwen, li fè foto mwen. Sa se lòt frè mwen ankò ki hang avè m, se te Ayiti k ap fè anpil dezòd tou, bagay sa yo. So, nou menm vini, come this way. So, sa di, lè nou vire nan bò sa, si m bezwen fè dezòd, lè m rele Nebo a, m di, "Hey Nebo!" Li pa tande m di, "Hey Nebo, how you doing?" Li pa tande m di konsa, "Nebo, kolongyèt manman w! M bezwen tounen lakay mwen Ayiti, m bezwen al wè fanmi m, m bezwen al Channmas, m bezwen al Kafou, m bezwen al tout kote." Yon sèl bagay, si m pa ka pase Matisan kon di bagay la di, m ap pran avyon kanmenm, m ap rive yon lòt kote. Mezanmi, bay Ayiti yon chans, bay peyi a yon chans. An nou viv tankou frè ak sè, paske gen anpil bagay ke nou pa konnen. Lavi a bèl. Yon sèl bagay, se nou ki pou jere li, se nou ki pou met tèt nou ansanm pou nou konnen kisa ke nou vle fè. Mezanmi, met tèt nou ansanm pou nou debloke sistèm nan, debloke peyi a, pou tout moun ka viv. Menm lè l pa anpil. Si w pran yon sak diri. Bwa kale l ye, bwa kale, bwa kale l ye, nou prale, Arel pale, bwa kale, bwa kale. Bwa kale. Bwa kale. Chak moun ka pran ti ben, chak moun ka bagay, chak moun ka relax. Men sa ke m pral pran ti ben la, mwen te fè mwen ok, m pral lage kò m nan dlo a la. Ke m salye nou tout, m renmen nou anpil. Bizou, bizou, m pa sa, m pral nan dlo a. So sa di ke demen si Dye ve, m ap avèk la fanmi m toujou. Aprè sa m gen pou m vwayaje, m pral choute avèk Manou, avèk Ziggy, avèk Godnel, avèk bagay. Bon, pè a fon ti ale, bon m ba l yon ti gate tou piti. Mezanmi m salye nou. Se Rico ki kapab fè ke mwen m viv, se vwayaj se se Manou ka fè ke. Bon, Manou, si ke ou pa pran Rico, kòman w fè viv konsa? Paske moun pa viv san kòb, moun pa viv nan mizè. Se fè efò pou viv Rico, e la di Manou se Rico pou pran. Si w pran Rico, Rico ka fè w viv konsa, se konsa ke moun viv. Fè lepè a benyen, lepè kapab òganize li, lepè kapab bagay. So, Manou, ban m moutre w kisa Rico fè pou mwen vin gade. Vin come. Woo! God bless America. Bye bye.